Mes chers collègues, mes compatriotes, kòman nou ye, nou anfòm? Gen youn oubyen 2 jou wi depi n pa dyaloge. Kòman nou ye? N ap bat mizè? Enben, nou oblije reziyen nou. Monchè, yon bagay m te vin di nou la wi. Dans les jours à venir, m ap pote des images pou nou. Men an atandan m pako pote imaj la, m ap pale n de li enpe. E semèn nan la, semèn nan la m sot Pòtoprens. Men m pase lòt kote. M pa pase Lanva. Ok, m pase lòt kote, m pa pase Lanva. Lè m di n mwen pa pase Lanva, nou konn ki bò, nou gentan wè ki bò. Se Matisan. Ou konn moun pa ka pase la tou. W al pase la, sa k rive w se pou ou, se ou k ap wè l. W al pase la, se ou k ap wè l. M te pase pa Taraz, zòn Sent Jid. Monchè, sa yon lòt kalvè ankò. Mezanmi, si yon moun ou pa sot lan sid pou di ou pral Pòtoprens pou pase lan zòn sa, ou pako janm konn sa k ap pase lan peyi Dayiti, ou pako janm konn sa k ap pase lan peyi Dayiti. E sesi kote w ap pase a yo, se kote k riske, wout la yo riske anpil. Ou p ap jwenn fasil pou jwenn moun ap panike w se vre. Men wout la tèlman danjere, wout la tèlman difisil, c'est du jamais vu. Paske m te pran yon taksi, m ap gade anba, si w tonbe ak moto a, menm chen pa pral dèyè w non, kote w ap pase a. Moun ki deja anba ap pase anba, ok, li gen dwa tonbe li pa gen anyen, paske li deja anba deja, ap pase anba lan wout anba, tout blòk moun sa, tout moun sa se moun ki soti lan sid wi. Moun ki soti Okay, moun ki soti Jakmèl, moun ki soti Jeremi, petèt gen ki pa pran lòt bis ki se Dieu qui décide, men kanmenm, gen anpil ladan yo ki itilize wout sa. Mezanmi, peyi a malad wi mesye. Pou al Pòtoprens pou al regle yon bagay, ou oblije riske vi w wi pou al regle l wi. Sa k ta plis kòmsi dekourajan, se lè w ta wè ou al regle bagay la, bagay la pa regle menn. Sa ap dekouraje w nèt pou wè bagay la pa regle. Mes frères et sœurs, c'est triste. Peyi a nou mele, nou vrèman mele nan peyi Dayiti. Tout lè fwa ke se jan de nèg sa yo nou gen k ap dirije peyi a, nou mele. Nèg manfouben sa yo ki pa bay peyi a pote gaz pou yo. Malere ap soufri a goch a dwat, k ap pran katouch a goch a dwat, k ap kidnape yo. Toutan se nèg sa yo nou gen, nèg sa yo se nèg ki anestezi. Ou konprann, yo pa bay peyi a pote gaz pou yo, depi yo manje, yo bwè, yo vwayaje nenpòt lè. Madanm yo, pitit yo pa gen pwoblèm manje, pa gen pwoblèm bwè. Yo konprann, yo plen moun k ap sekirize yo. Kòtèj yo men longè, pa ba w pote gaz pou yo, zafè gade w, se yo pou aranje w. Ou konprann? Tout lè wè ki se jan de nèg sa yo k ap dirije peyi Dayiti, frè m avèk sè m yo, konpatriyòt mwen yo, nou fèk kare lan mizè. Se nou k pou leve pye nou, se nou k pou ouvè je nou pou n wè kote nou soti, kote n prale. Se te yon reyèl plèzi m te avèk nou. Pa bliye, lè m pote ti konsèy sa pou nou, se lan kalpen m al chache yo anndan kalbas tèt mwen m jwenn yo m ban nou yo. Y ap sèvi nou. Yo pa sèvi nou jodi men y ap sèvi nou demen kanmenm. Pa bliye pataje, like. Ok? Mèsi bokou. Dakò. M ale. Se te konfrè w.